Zanmi an nou ka sèvis plis, jan n ap gade la, jan m te pwomèt Chantal Blagè, m ap ba l telefòn nan. Sa se telefòn nan m ap dekachte la, nou kapab konstate. E m te vle montre nou ke mwen fè jès la avèk atis de renon peyi a. Mwen montre nou batri a, m montre nou tout bagay kòrèk, m dekache l nan bwat la la. Sa se batri a. Ann gade ansanm avè m, sa se telefòn nan. Nou wè li tou nèf. E m ap deouvri telefòn nan. E kote ke m prale aranje tout eleman ki fè pati pou telefòn nan kapab limen. Sa se batri a m depoze, sa se sim m te di l m ap ba li l a tout sim, paske lè m te rankontre avèk Chantal, m wè l pa t gen telefòn. E m te mande l si l te gen yon kont MonCash kote zanmi entènèt te ka ede l. Li te di m li pa t gen. Ebyen m te di l ke m ap fè l gen yon ti telefòn avèk yon sim sou li, konsa si yon zanmi ki rekonèt li vle fè yon jès avè l pou yo te kapab ba li. Ebyen, jan n ap gade la, e se sim nan m fèk sot retire sou plakèt la, ebyen m ap ajiste li nan telefòn nan. Ebyen zanmi entènèt, e choz di, choz fèt. E m pa vle pwomèt yon bagay pou m pa bay li, se pou sa m fè ti videyo sa pou m montre nou ke telefòn nan li disponib nan men m pou m bay Chantal Blagè. E si chak moun nan peyi a ta fè yon jès konsa a Chantal, m rete kwè ke l ap ede l anpil. Ebyen jounen jodi a tout moun ki vle fè yon jès avèk Chantal Blagè li kapab fè li. E paske li gen telefòn. Nimewo telefòn nan se 37 25 37 25 61 37 25 56 11 37 25 56 11.